Mwen menm sa m pral di, e kòman m ap reponn Louko, m ap reponn pou m di ke mwen te fè 3 zan edmi ap defann, ap defann tout ladministrasyon de Jovenel Moïse avèk tout premye minis ki te pase deja yo. Ok? Les 2 premiers ministres. Donk mwen kite blòk majoritè la 4 mwa avan ke nou rive nan dezyèm lendi de septanm, 4 mwa avan, e m te di m pral travay sur des dossiers précis, sektè la politique énergétique, le secteur de l'énergie, la télécommunication, paske mwen rann kont ke pwoblèm peyi a, dabò se yon pwoblèm ekonomik ki genyen. Ok? Menm si w tande tout bagay, gen pwoblèm politik sèt, men pwoblèm peyi a se yon pwoblèm ekonomik ke l ye. E si pa gen okenn moun ki kapab an pè nan palè sa a, si pwoblèm ekonomik yo pa trete yo. Paske fòk ou kapab bay popilasyon an satisfaksyon. Ok? Donk, mwen lè m wè pwoblèm sa yo, e m kòmanse mennen de ankèt, m al sou kesyon pou kontra ki genyen avèk diferan konpayi sa yo. Se de kontra leyonnen ki pwoteje yon sektè kontraktan, men Leta li menm pa pwoteje. Tout avantaj ki genyen se konpayi sa yo ki genyen, gen de konpayi, men m pral di w ke bizarman e kontra sa yo pa inifòm. Donk se yon sèl Leta k ap bay kontra, men li bay chak yon kontra diferan. Ok? Men tout ale nan dezavantaj Leta. Ok, mwen lè m rann kont ke kantite kòb ke Leta pèdi nan domèn sa a sèlman, paske se 200 milyon dola, se un tiers de bidjè nasyonal la ki ale nan sektè. Se bokou lajan, wè. Ki ale nan sektè sa a. Donk, Leta gen men l liye, ok, e se trezò piblik k ap peye kòb sa yo. Gen, m ale wè avèk de antite nan kominote entènasyonal, la BID, e Bank Mondyal, yo fè de rekòmandasyon avèk Leta depi plis ke 10 an. Yo di si yo kontinye ap bay sibvansyon sa a avèk EDH pou peye kòb sa yo, yo p ap kapab ap ede yon Leta e Leta li menm pran kòb ke l ap fè kado avèk dè zantite. Ok? Donk, alo? Ou la, ou la, ou mèt pale. Ok. Donk, mwen menm, mwen fè plizyè demach, jwenn kontra yo. Donk, mwen m denonse l e m te di premye minis lan, malerezman, l pa t reponn a tan. Avan vòt la, m pa t vote l, m te fè abstansyon. Paske m te di l fòk li ban m garanti non fòmèl ke kontra sa yo, y ap revizite yo. Menm jan paske m gen yon rapò enterimè de yon komisyon ki te monte, e yon komisyon prezidansyèl, e ki fè rekòmandasyon depi 2015 a Leta santral pou ke yo revizite kontra yo. E gen de pwojè de kontra, m rankontre avèk de komisè, e moun ki t ap prezide komisyon sa a. M pa rankontre l, men m rankontre avèk youn nan manm yo. Yon komisè ki t ap prezide komisyon sa a, se Présumé, Michel Présumé, ki se ansyen direktè de la Teleco. Donk, Leta pèdi dè santèn de milyon dola sou kontra sa a de 2008. Donk, nou mande pou ke Leta li menm revizite kontra yo. Se pa kase kontra n te mande. Nou mande ke fòk Leta revizite kontra yo. E nan 3 konpayi sa yo, gen youn, e se la Sogener, konpayi sa, patrimwàn sa, se pou Leta ayisyen li ye. Ok? E gon verite. Alo? M la, m la, ou mèt pale, depite Félix. E gon verite ke m pral bay peyi a. E se sa yo k mennen peyi a nan nivo kote l ye a. Fòk Leta papa sa a fini. Sou la prezidans de mesye Préval, du président, feu président Préval, yo prete Sogener 30 milyon dola ameriken nan BNC pou l al monte konpayi sa yo. Tandiske Leta te kapab prete kòb sa a EDH pou ke l restriktire santral sa a, Varreux 1, Varreux 2, Varreux 3, ki se pwopriyete Leta. Ou t ap bezwen mwens kòb pou peye. Donk, de 2008 a dat, ok, de 2008 a dat, mwen kwè yo nan 1.2 milya de dola. Non, yo nan 800 milyon, e nan dat ke kontra sa yo ta dwe rive a tèm, 2021 e 2023, pwojeksyon fè ke Leta t ap depanse, t ap peye a konpayi sa a, yon sèl konpayi, 1.2 milya de dola. A lè aktyèl, nou nan 700 a 800 milyon de dola. ke yon envestisman ki fèt de 30 milyon dola, mwen di w se nan BNC, se yon bank Leta, ke Leta sou senp apèl Prezidan Preval prete Sogener. E se verite sa popilasyon an poko konnen ki fè yo bezwen tiye tout moun nan lari a. Donk mwen menm, mwen prè pou m mouri pou dosye sa, men fòk popilasyon an okouran. Ok? Ou genyen E-Power. E-Power, li prete, se yo menm, se fon pa yo ke yo fè envestisman. Men m pral di w ke kòb ke yo pran, kòb ke yo nan kontra a, moun ki prete Leta kòb la, ki prete envestisè sa yo kòb, yo gen franchiz, yo hors de taxe, yo ba yo yon dal avantaj ekstra legal ke kòd denvestisman ki ankouraje envestisè, ki ba yon seri de avantaj, yo ale e se de avantaj ekstra an deyò de kòd ki ankouraje moun sa yo ta vin fè biznis. Donk, lè w prete kòb, egzonerasyon, egzanpsyon denpo, egzonerasyon de taks, e se sa yo ki fè Leta fonksyone. Ok, donk yon konpayi ke w ap peye, e de konpayi sa yo, yo detantris de yon lèt de kredi, menm si w wè peyi a p ap fonksyone la, nan moman sa a, nou pa ka mache. Peyi a lòk. Men, Bank Santral tenu a peye yo. E se krim sa yo, e se pa sèlman sektè lapolitik enèjetik ke mwen menm m ap denonse. M pral nan telekominikasyon, lè w pran yon tranzaksyon ki fèt avèk Natcom, ke yo vann Natcom pou po patat, m ap di w, m pral ba w yon verite, mesye Louko Ann ale, wi, ann ale. Pou telekominikasyon, kòb ke Teleco te konn te konn bay Leta, e Natcom poko janm bay li. Kòb li te konn bay nan yon ane. Ok, pandan ke nèg yo kouri likide Teleco pou di ke Teleco t ap mal fonksyone. E kiyès ki t ap travay nan Teleco? Majorite se te enjenyè ki te soti nan fakilte dè syans, dè jèn teknisyen ke Leta ap fòme. Se yon seri de teknisyen, se nan katye defavorize yo te rete, se sou Bèlè, se anba lavil, ok, ke yo te rete. Se de kad ayisyen. Ou al vann yon konpayi, se de etranje ki antre, vyetnamyen, e yo diminye, y ap fè kòripsyon, ok, se chak 3, 4 mwa, yon kad de konpayi sa a vwayaje, li kite l sove avèk de kòb, de fon k ap fèt. Donk nou mande gouvènè Bank Santral la pou ke gon ankèt ki fèt, pou ke gen yon odit entènasyonal ki fèt sou Natcom. Se pa sèlman sektè enèjetik nou pran, sektè kominikasyon tou. Kominikasyon, e dans tous les pays du monde, se yon sektè pòtè ki pote kòb. Paske konpayi sa yo, yo te fè l pou ke Leta kapab, se de bra finansye pou Leta, pou Leta kapab vrèman ateri politik li. Donk si Leta pa gen kòb ki ap rantre ladan l, a kisa w vle pou yon seri de travay fèt? Èske Jovenel Moïse, e m ap, la m ap pale avèk peyi a ki ap tande emisyon sa, èske Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik, li vann byen de Leta? Èske se li ki vann Teleco? Èske se li ki privatize Simantri Nasyonal, la minotri? Èske tranzaksyon sa yo se li menm ki fè l? Paske mwen, moi, j'ai appuyé la politique de Jovenel Moïse, son administration, paske se yon peyizan, menm jan avè m. Ou pa gen diferans. E m poko wè ki akt ke misye fè ki ale kont Leta. E si yon moun pwouve m ni, m se premye moun k ap pran lari a nan tèt manifestasyon pou l ale. Montre m yon zak de kòripsyon. Ok, ann fè yon ti retounen, depite Alfredo. Mentnan, ekoute, Jovenel Moïse klè, lè m di Jovenel Moïse atravè son administration, li ekri Sogener e li mande aske pou yo pare, pou yo dezangaje yo, donk, de kontra avèk Leta ayisyen. Mentnan, BMPAD fèk ekri la, mande Sogener, li gen 3 jou fran pou l peye l sa ke l dwe Leta ayisyen. Jis kibò w panse nou ka ale nan demach sa a? Mwen p ap di w, se de wè sa yo te dwe fèt depi 2015, otomatikman ke komisyon an te fin travay, ki te pwodui rapò sa avèk Leta ayisyen. Ok? Men, tèlman gen turbilans politik, ou sonje de tranzisyon, tranzisyon ki gen, prezidan Martelly pa t menm kapab, pa gen yon lòt prezidan ki te eli pou ranplase l. Donk, lè w gen bagay sa yo, li ankouraje de twa moun ki gen de kontra nan Leta, ki pwofitab a yo menm, men o detriman de la majorite. Se sa ke l ye, ok? E m prè, mwen menm mwen di, mwen te di ke laprès, sitou lè m t ap pran pozisyon, yo di m, e Lexidor te di m, Depite Antoine, ou prèske kite palman nan 3 mwa, e kisa w ka fè? Vwala! Men yonn, e m di w ke Dèt sa a ki ale a, se dèt ke se BMPAD ki te konn vann mazout avèk gazòy pou ke konpayi sa yo fonksyone. Gon dèt de 194 milyon, m pa gen chif la sou je m la, ki ale, wi, se de dèt ki soti nan fon Petwo Karibe. Moun Kenskòf, m tande manifestasyon, se pa manifestasyon k ap fèt Kenskòf, paske moun Kenskòf konnen depite yo a pa t nan kesyon fon Petwo Karibe, m pa t nan gaspiye lajan. Dayè se de bandi yo pran soti nan dotre zòn ki monte Kenskòf. E si w fè yon mikwo twotwa, ou ouvri mikwo kounye a, pa gen okenn notab Kenskòf k ap rele, k ap di sa. Epi le maire de Kenskòf, se majistra Nadal Estimé, l'administrateur, ki an vwayaj a Miami. Paske lè y ap di mè Kenskòf, donk m vle ke n fè dekantasyon an. Mwen jwenn yon bon feedback pou ou sou lopital la ke w fèk fè a. Wi, gen, se sa ke n fè pou se yon sant de sante ki fèt nan seksyon kominal, kote ke moun yo ap mache a pye pou yo rive la. Pandan ke yo bloke peyi sa, gen wout, ou ka rele kazèk, de kazèk pandan tout Kenskòf komin pa janm gen wout ki ale nan yon seksyon, ke moun yo ap fè 8 èdtan, 10 èdtan a pye, ok, donk gen wout ki ap fèt, e se depite a ki bay kazèk la mwayen, se pa menm pouvwa santral, se vre, aparèy ki ap fè l la, anjen lou yo se pou leta, men se nou k mete kabiran pandan peyi a lòk. Mete m o sèvis de yon popilasyon. M al vizite yon lekòl nasyonal, mesye Désir, e tout fidèl oditè k ap viv Kenskòf, li pa fè onè oken reprezantan yon komin konsa. Donk timoun yo, lè lapli ap tonbe, ap tonbe andedan nan yon seksyon kominal, Zoranje ki nan Furcy. Ok? Donk gen kòb ki la pou ke lekòl sa fèt, men turbilans, yon popilasyon ki vote w, èske w konprann mwen, gen kraze brize, leta p ap rantre kòb nan taks pou ke li kapab fè travay sa yo. Gen plizyè lòt seksyon, gen de travay ki dwe fèt, de lekòl, de wout, tout depoze deja pou ke yo ta fè. Ban m poze yon dènyè kesyon, depite Alfredo, pou m kapab kite w ale. Quel est donc l'avenir du président Jovenel Moïse, selon ou menm? Bon, mwen menm di prezidan an, paske lè yo vote w, e mwen menm moun Kenskòf vote m, se anvè e kontre tous, tout sa ki pou ale o benefis de popilasyon sa a. Kenskòf la m ap fè l e pou peyi a, paske m se depite du peuple. Mwen menm mwen pran angajman dè anfas dè konpayi ki se de dè milyon de dola ki ap rantre, m pa blende, m pa gen 20 sekirite, 20 machin nan kòtèj dèyè m, m pou kont mwen nan machin mwen. E m di tout sekirite, sekirite ke yo te ban mwen, leta te ban mwen, yon polisye, mwen di l depi plis ke 5 mwa, m pran angajman sa a, m di monchè, mwen pa bezwen sekirite, m pa bezwen chofè ke parleman an mete a la dispozisyon m, pase touche frè ke yo ba nou, mwen menm mwen chofè tèt mwen, m sekirite tèt mwen, aprè Bondye. Ok, donk prezidan an konnen ke gon popilasyon ki te vote l, ki te al ba li, e lè yo vote w kòm prezidan, se pran kouraj ou a de men pou bay popilasyon sa a sèvis. Se pli fèb yo pou w priyorize. E anvè e kontre tous ou pran, dwe pran de desizyon ki enpopilè, men ki prale nan avantaj popilasyon an. Popilasyon an bezwen yon myezèt, li bezwen wè yon prezidan ki gen kanson nan tay li, ki ap atake sistèm ke yo di ap atake a, se la a. Paske Castro, Fidel Castro, se te yon privilejye de sistèm la. Papa l se te yon grandon. Li egzile pwòp pitit li. Li egzile sè l, paske lè l ap pran richès fanmi l pou l pataje l. Se konsa yo fè. Donk, kèlkeswa moun nan, mete m prezidan epi pou tann ke m pral vin aji an favè w. Jamè! M ap aji o pwofi de la majorite. Paske moun pa konn met moun prezidan. Mèsi. Mèsi anpil, Depite Alfredo Antoine. Mèsi anpil.